se limyè m, se pou gide m. Pawòl la. Ou se lanp k ap klere pye m, ou se limyè sou mwen. Kòmsi, se kèk ti sina m ye? Pa gen bag k ap bon pou dwèt mwen? Santi m vle febli, ou toujou bò kote mwen. Mwen p ap pè anyen, toutan w bò kote m. Tanpri, toujou rete bò kote m. Mwen di pawòl la. Ou se lanp k ap klere pye m, ou se limyè sou. Cheri banm di w tande, jis bliye le pase cheri. Banm tèt mwen tande macho a sa wap di an. Please cheri, jis banm yon chans. Lage pòt la macho. Please babe. Lage pòt, map rele federal pou ou wi. Gyèt. Ou wè lavi sa mesye. Gon pwovèb ki di, lavi a e grenn chen, e dèyè l gade. Bon, pa grav non. M konn sa map fè. Bye bye. Kè mwen te vle chanje. Jezi ede mwen, ede m deside mwen a sèvi w jiska lafen. Pawòl la. Bon, m ap chache, fò m konnen ki sa k koz madanm mwen kite m nan. Ay, sa a genlè pa senp. Jodi a m ap konnen si l gen anperè vre, m ap wè jodi a. Poukisa se la ou chwazi mennen m? Paske e la m chwazi achte, e la m te konn ap abitye achte lè m te piti. M ka konprann ou, lè w te nan jenès ou, te ka chwazi achte la, men pa kont jounen jodi a, nou gendwa pa ka achte la ankò. E la m vle achte. E la ou vle achte. Sa vle di bagay chè sa, èske ou panse mwen m ap gen lajan pou m vin achte bagay chè sa yo la? E la m vle achte. Men bon m di w yon bagay, imajine w gade yon ti bous piti konsa, bagay ou te ka achte dèyè a la nan bese triye pou 15, 20 reyais, epi la pou m ap vin peye l 150. Sa pi bon, sa pi bon ke nan bese triye a, fò w sispann achte nan bese triye. Sa w ap di m la kounya w menm a sa pi bon ke sa nan bese triye? Kèt! Kiyès sa? Sa k ap fèt pitit gason m? Anfòm pitit gason m? Sa genyen menm, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ou mèt chita wi. Imajine w, m te konn achte bagay pou ou deja, men nan pri bagay sa w ap vann la, m p ap achte bagay nan pri sa yo. Ou p ap achte nan pri a, ou pa konn abitye achte nan pri sa deja. Bebe bon, m di w mwen m p ap vin peye èkondisyonè a la, m p ap vin peye kote m kanpe a. Non. Lòt fanm ou genyen. M sorry pou ou cheri. Ou sorry pou mwen? M p ap ka achte bagay nan pri sa yo. Sa k ap fèt menm frè m, sa genyen? A ou konnen, nèg ap chache m vin la pou m fè w kontwole yon bagay mwen. Enben pa gen pwoblèm, bay rat sa pou ou, m pral rele dyab la pou ou. Men pitit mwen, pral bò sa, pale koze w sou li. Bon, m vin la, m vin ba w limyè. M gad sa k ap pase. Bon, ok pitit mwen. Ah! Pitit gason m! Mwen koze pou ou wi pitit gason m! Sa k pase menm pitit gason m hein? Ah! Pitit gason m, gen bagay nan kay la pou ou pitit gason m! Sa va sa vle la? Bon kou pitit gason m. Ha! Pitit gason m, ou mache wi pou rive la pitit gason m. Ou mache wi. Men, ou rive kote pou rive a pitit gason m. Se yon zanmi w pitit gason m k ap trayi w pitit gason m. M pa gen zanmi anpil. Ha! Pitit gason m. Pale verite pitit gason m. Ban m verite a pitit gason m. Se yon zanmi w k ap trayi w pitit gason m. Pitit gason m. Ou te sot a yon ti nègès, pitit gason m. Zanmi an rele madanm ou, pitit gason m. Li bay pawòl la, pitit gason m. Èske w pa kwè m, pitit gason m? Kòman nègès sa ye a? Kòman sa ye a? Pitit gason m, si w pa vle kwè m, pitit gason m, m ka ba w prèv wi, m ka ba w wè, pitit gason m. Èske w vle wè? M pa konprann nègès sa nan sans ou pale a. A, pitit gason m, ou te sot a yon ti fanm sou madanm ou, pitit gason m. Kòman sa ye a? Si w pa vle kwè m, m ap fè w wè zanmi an wi, pitit gason m. Èske w vle wè l? Non, premye chache m ap chache e sa w li ye. Eben, m pral ba w wè l, pitit gason m. A, ou vle wè li, ti gason m? Pa gen pwoblèm. Voye je w la, pitit gason m. Voye je w la. Bon, anperè a, ou pa bezwen pale anpil. Eben, dosye w nan men w wi kounye a, pitit gason m. M p ap fè w pale anpil. Oke. Men cheri bon m di w fòk a konprann mwen. Fòk a konprann mwen bebe. Kot sa w pa ka konprann mwen cheri? Cheri vin jwenn mwen. Konprann mwen bebe. Konprann mwen cheri. M pa konprann. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pran la? Malè. Ey, sa k ap pran? Ey. Se a yon move nasyon sa mesye nasyon fanm. Ou mèt te fè tout viw ap fè jou ou pa fè ou pa janm konn fè anyen. Ebyen papa pwoblèm la. Ebyen pitit mwen m ale wi. Wap al a chwal mwen. Ah zanmi, ou jwenn sa w te bezwen an? M panse se sa wi. Ebyen, ou la pou 250 goud wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ki la frè m? Bro, kòman w fè wè m blan? Kòman m fè wè w la? E pa frè m ou ye menn, e pa zanmi m ou ye menn. Ki bò m te soti nan bagay? Kwè zantray mwen ye frè. Zantray, gen zantray isi? Zantray li ye. Bon tout nèg isi se tripotay yo ye, kou ye kilòt yo mete kounya gen tripotay isi. Kwè e tripotay n ap mache fè nan zòn nan. Kòman w ka eksplike sa w ap di an menn? Yo, depa vwè m ap chache w a balèn wi baz. E pa mwen frè. Si m jwenn ou koupe de pye w deja wi blan. E men mwen koupe de pye m frè. Koupe de pye m. Koupe de pye m, ou konn sa w ap fè. Yo, zanmi, zanmi, lè w ap pale met dwèt ou anba. Lè w ap pale met dwèt ou anba, pa lonje dwèt sou mwen. Bon, w fin fè tripotay ou konnen w bezwen moute sou mwen baz. Ou pa ka moute sou mwen non, pandan w met zòn ou konn sa w ap fè pou sa baz. Yo, brother, bon m di w bagay. Yo, bon non, e fon ti ekate. Ki pwoblèm ou? Eksplike m, ki pwoblèm ou? Ou pa konn pwoblèm mwen deja, tripotay ou fè yo. Tripotay nan kisa? Tripotay nan kisa ou poko janm di anyen jiska prezan? Depa vwè m ap chache w, si m jwenn ou deja nan baz ou baz. M fè mouch kaka nan dan w deja. E pa mwen frè, fè l on fwa menn. E pa ou poko janm di m sa m fè w non. Bon ou pran telefòn ou rele madanm mwen. Bon kòm ou pran telefòn ou rele madanm mwen di menm non ba m sot a yon moun. Bon kòm e timoun an. Ah si se pou sa w di m rèsèlè, ou fèk kare di m rèsèlè. Kòm m pap di w anyen paske e timoun andeyò abitye kouche. E pa madanm ou pa ka pran baz. W ap pran telefòn fè tripotay. Non m fè sa e pa pou m pran madanm ou non brother. E paske m zanmi w anpil ki fè m fè l. Timoun w abitye tcheke yo. Yo brother, bon m di w bagay, bon m di w bagay. Poukisa w pa admèt ou fè kaka pito? Fè kaka. Kòm m di w sa. Bon m di w, èske madanm ou se yon ti sina l ye? Eksplike m. Eske madanm ou pa merite al nan restoran, pale? Si l te ti sina nan bay tripotay, m panse w t ap pran l deja. Non monchè, m pa t ale pou m te pran madanm ou baz, m di sa l di kaka w ap fè a, w ap mache fè kaka nan peyi a. Nan kisa w ap bloke m nan? Ki mele m, ki mele m ou bloke m? Men bòs mwen bon m di w bagay, chak fwa w fè kaka m ap toujou pale, ou wè pou w pa kite m. Ou gen rezon, m kwaze bò kote avè w, se pa w pa la pou m te pale. Bon m di w bagay, w ap pran pòz ou renmen madanm ou, manti. Si w te renmen madanm ou avè l ou t ap al nan restoran. Kokorat avè l ou t ap al nan restoran. Pa pede, non monchè, pa pede leve fanm al nan al nan restoran, fè kaka ba fanm manje nan restoran, epi kite madanm ou grangou ap touye l lakay fè kaka. Fè kaka sa sèlman. Fè m wè l bòdè. W ap ranse patnè. Yo Willy menn, ki kaka w fè m la menn? Yo, kisa m fè w menn? Ou di m gen, ou fè m vin chita yon kote ou di gen fanm k ap pase la menn, m pa janm wè fanm. Mennen nèg yon kote pi cho pase m menn. M p ap mache avè w ankò non menn. Kokorat kote w. M dakò m kokorat pi blan paske m kwaze avè w nan bon lè l wè kilè l ye la, m ta renmen kwaze avè w nan nenpòt koridò baz nan lè sa pou wè sa m fè w. Ap mache fè kaka. Ap mache fè kaka. M ba w twòp garanti, de gason pa konn nan plede pale baz. M ba w garanti depi wè m kwaze avè w baz, sa m ap fè a m fè l deja baz. Ap mache fè kaka nan peyi a kite madanm nou lakay. Wè tèt ou baz. Kite madanm nou lakay, mache fè kaka nan peyi a. Baz mwen k ap bwè kleren nan tèt ou, men gade pou wè. Alò m ap tann ou a tout baz ou a kokorat kote w ye. Bon m di w, aprann aprann pran madanm ou mennen n nan restoran tou tande kokorat, pa fè lòt fanm plèzi, fè madanm ou plèzi tou, ti chyen. Ann ale cheri. Ah, pa manyen m. Pa manyen m. Sa k pase w? Ou gen tout defo. Chèf, men poze nou, men. E mwen k mennen w la, men. Se mwen k mennen w poze, pral gen bagay talè la, papa. Yo, m enpasyan wi, men. Poze, monchè, men. Bon m di w pral gen bagay, tout jou m la, wi, men. Sa w di la, men? Ah, monchè, ou genlè pa wè kote w ye la, men. Mwen m pa janm wè yon fanm pase la menm non, baz. Poze w, men e mwen k mennen w kote, men. Sa w genyen, men? Men kòm ou di m poze m, m ap poze, men. Konbyen minit ou gen chita la, men? Oh, m gentan pral nan 10 minit chita la, wi, men. Chèf, se pa yon pwoblèm, papa. Yo, ou twò cho, men. Men ok, men, kòm ou di m ret tann, m ap ret tann, men. Fò w poze w, men, men nou la, men. M ap tann. Pral gen bèl bagay la. Jodi a, ok, men jodi a fò m wè. Ah, monchè, men, e granmoun ou met sou ou, te ou ka met granmoun sou ou. Enben, m ap wè jodi a. Ti gwo pen non, papa. Pran pòz ou la, epi talè, fè kaka, tande, men. Ok. M konnen pral gen bagay. Yo, Willy, Willy, gad yon ti grenn, men. Yo, m te di w sa, men. Sa m te di w. Ou twò cho, baz. Yo, gen bagay, pral gen bagay la, monchè. Se bès sou li, papa. Pral gen bagay, baz. Yo, mwen anfòm, men. Yo, mwen kale, men. Yo, ou menm, mwen kale. Sa pa koni pou mwen, non, men. Sanble a ti fanm Matcho te nan restoran avè l la, men. Bon, m pral arive sou li, monchè, ba yo, men. So, kite m ale, non, men. Ah, bon, m ale, monchè. Bonswa, bèl timoun. Bonswa, bèl ti pitit. Bonswa, mesye. Silvouplè, m ka ede w, cheri? M oke. M ka ede w? Non, m oke, mèsi. Non, cheri, fò w pa bliye sa, ou ka pran san w ap fè ti balans sa la, ou ka tonbe. Ou konprann, si m ede w, m kenbe ti bagay sa, m ap ede w. Non. Enpòtan pou ou, cheri. Non, m oke, mesye. Non, sa pa mal, cheri, ou ka fè sa. Non, m di w m oke, mèsi. Cheri, pou la premye fwa m wè yon bèl timoun nan zòn nan konsa, cheri. E vre? Wi. E ou genlè pa mache nan zòn nan souvan? Non, m toujou la, cheri, m toujou nan zòn nan la, ou konprann? M toujou mache nan zòn nan la, cheri. Antouka, cheri, m ka fè yon ti chita tou? Se yon plas piblik li ye, mesye, e pa lakay mwen ou ka chita. Mèsi cheri, paske ou asepte m chita kote w la, ou konprann? Ok, cool. Cheri, te ap byen pase la, wi. Wi. Gad fè m alèz. Cheri, silvouplè, ou ka ban m 2 minit, m gen yon pawòl espesyal. Mwen t pale, m ap tande w, wi. Cheri, ou konnen ou bèl anpil. Wi, m konnen m bèl, wi, mesye, paske m gen miwa lakay mwen. De tout fason, cheri, m felisite w kanmenm. Ok, mèsi, mesye. Cheri, silteplè, m pa si l ap deranje w, m ta gen nimewo telefòn ou, cheri. M pa gen pwoblèm pou m ba w nimewo telefòn mwen non, men a kondisyon fòk ou pa pèsiste m. Non, cheri, ou mèt fè m kado. M p ap pèsiste. Sof ke m bezwen gen nimewo w, ou konprann, salitasyon pou ou, yon bèl ti bebe tankou w, ou konprann, m pa ta renmen w vin la sou plas la chak jou, ou konprann, pou kont ou. Li p ap enpòtan pou ou, cheri. Ou pa ta renmen sa? M ap ba ou l, m p ap ba ou l pou ou ni mennen m sou plas lan, sof ke m gen m chwazi ba ou l. Non, cheri, sa ka rive. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon m mete l pou ou. Mèsi cheri paske w aksepte ban m nimewo. Antoulèka cheri, ou pa di m ki non m met pou ou non. Chinaïka. Chinaïka. Mèsi cheri, se t on plezi. Dakò. Chet men! Sa byen pase la a papa. Gade lè mawozo a, depi yo wè fanm yo bezwen koze. Li pa menm ka pale menm mawozo an. Anh. Ki byen pase? Ah monchè bon m te di w sa, w ap fè kaka menn. Yo, epa w fin regle bagay mawozo menn. Fanm nan ba w nimewo telefòn nou menn, ou pa eseye menn. Ou wè si e pa nimewo, si e pa fo nimewo l ba ou. Li pa fo nimewo, bon men foto l kontan mouton. Eh, nèg laplèn nou ye. E avèk kout kòb nou koze a fanm. Nèg laplèn nou ye, ou pa wè dread ou. Ou pa wè dread nan tèt ou. Fò ta di nèg k ap fimen bòz, se bòz n ap fimen. Ale bòs mwen. Ou pa menm konn koze menn. Ale bòdè. Misye menn, misye fo nimewo, misye ap di m fo nimewo menn. Chan, antouka sa misye di a, ka vre l ye menn. Papa, fè ti kanpe kot papa. Papa pa la non, li sòti cheri. Li sòti, l ap vin tande. Ou anvi wè l? Ok, l ap vin. Talè, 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 manman, talè, manman. Talè, cheri. Alo? Oh, kisa w genyen? Kisa w genyen, machè? Sa w genyen? Kisa w genyen m di w sa w bezwen? M gentan fin ba w kout deja ou pa di m anyen. Sa ke pa sou sa, sa w genyen? Poukisa w pran sa? Poukisa? Ebyen ok, menm sou plas pedak la, menm sou plas la w ap vin kote m. M ak timoun yo, si w vle w ap vin wè yo la. Ok? Enben ok. Dakò. Enben ok. Merde. Manman, ban papa m. Li la avèk manmi cheri, l ap vin tande bebe. L ap vin tande. Ou anvi wè l? Hum? Hum? Ou anvi wè l wi? Fè ti bo pou sa. Atansyon, pa fè fò, pa lage l atè. Ai. Pai, aonde você estava? É, faz três dias que eu não te vi. M vin lakay la, m mande manmi pou li di w al wè grann ou. Ok. Papai! Mamãe, olha o papai. E, mèsi, mèsi. Mãe, olha o papai. Desann, manman. Manman, desann. Pa manyen m, mesye. Pa manyen m, ok? Pa manyen m. Pa timoun, pa timoun te bezwen wè? Poukisa w pa eseye koute? Cheri, e pa timoun ou te bezwen wè? E pa sèl timoun nan. Men yo wè yo fini. Manman pridan. Poukisa w pa eseye koute kè w cheri? Ki, kòman m pa eseye koute kè m nan? Emosyon pa mennen w okenn kote. Eseye konprann. Si m pa t koute kè m, m pa t ap janm ba w papye sa pou te li, ok? Paske m koute kè m ki fè m ba w papye a pou li. Men ou pa santi prezans mwen manke anndan kay la avèk timoun yo? Men, ok, men lè w t al dèyè sexy a, ou pa t janm te konnen l te la? Sa pa fè w tris? Pou w ap di m konsa wi, èske m pa santi sa fè m tris? Kouman fè m tris la? Mwen pa wè kòman timoun yo te anvi wè m. Men pa sa, si sa te fè m tris, m pa t ap janm, paske m sonje tout sa m bezwen, ki fè m te ba w papye a pou te li, poutan sa m bezwen. Si w pa ka fè yo cheri, m sorry pou ou, m pa ka fè anyen pou ou. Ou pèmèt timoun yo ap soufri sou konsyans ou. Si w pèmèt yo okenn soufri. Yo wè, yo wè kijan yo ye. Ou pa wè kòman prezans mwen te manke timoun yo anndan kay la. Bon, si w te konn sa, ou pa pral dèyè sèks cheri. Ou te bliye sa? Kòman ou panse timoun yo pral viv san mwen menm anndan kay la? E si w vle wi, men m te M pa konn sa yo manje, sa yo bwè, non timoun yo ta dèyè sèks yo, ou pa t konnen, ou pa t konn sa? Cheri m nan, m te ka ba w papye deja li yo. Kòm ou te li l deja alò, si w pa ka fè sa, m sorry pou ou. Antouka, j'abuse cheri, j'abuse manman ale. Non, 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 non. Pantè David, paske Bondye te chwazi l pou l t al ranplase l. David pran Lafrik, Sayil dèyè l pou l tiye l. Ee, David veye lavi Sayil pandan l t ap dòmi, zanj lan mete men sou li. Sayil mouri, Letènèl delivre David. Batay la se pou Letènèl, poukisa w ap kraze kò w? Gazzman koulè pou Jezi. Batay la se pou Letènèl, rete an silans, an silans. Ou mèt eseye depi jodi pou rive.